Ouf. Se pa dat m la non, man. Sa k pa bon an, man. Fi a di w a edmi, bon mwen, men prèske 40, mesye. Vin pran yon poto la. La m pa menm fin konn zòn nan byen. Vin pran yon poto la. Pa fè m byen non. Bon, m rele l pou m konnen. Pou m konn sa k pase. Avè l te ekri m. E pa dat, pa dat, dat li nan wout, e pa dat li nan wout. Lè l di m li nan wout, m ap benyen. Wi men, e konsa yo ye depi yo wè yo gen yon ti bagay nan tèt yo ap met ti pantalon sere ap fè sesi sela, panse e jènjan yo ye bagay. Ok, m bay misye lòt bra la, m pral boule, gade, fè kaka nan zòrèy li tounen pomad pase nan tèt. Li konnen Lady a e mwen k ap jere l, l ap vin fè sesi sela, epi l vin bay. Yo, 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 yo frè. Poze baz. Kote w vin la wi men? M pa rete nan lari a men, non moun m ap tann la men sou. Si w bezwen m al lakay mwen menm. Sa misye ap di m la? Ou genlè pa tande sa m di w la wi. Oh oh. Yo frè e kote m vini avè w m ap pale baz. Sa w gen, sa w gen, sa w gen. Gade l ap kanpe la avèk ti pantalon mete fè ti bagay nan tèt li byen ti pantalon sere tankou lè e jènjan w ye la ou menm? Jènjan w ye? Ou tou di l wi. M ap pale a misye, misye ap vin di m, misye ap vin di m tou di l. Sa m gen avè w menn? Sa w ye menn? Sa k pase w menn? Sa k pran w menn? Ebyen talè w pral konnen. Talè wè m pral fè kaka misye. E pa m bon. M kenbe misye, misye ap vin. Ou pa wè kiyès ki kenbe w la la? W ap fè efò. Talè la wè. Ou pale twòp la. Talè. M pral fè kaka zòrèy tounen pomad ou pase nan cheve w la. Sa misye ap di la menn? Ou pral konnen, ou pral konnen. O, m kenbe misye, misye ap vin di sesi sela. Desann non papa. Sa w gen, ok, sa m gen avè w, sa w gen menm? Epa m tande, m gen mennaj mwen anba la, m tande ou vini ou pran, ou renmen avèk mennaj mwen epi w ap mache di sa ankò. Apa e frekan misye te ye? Kiyès ki mennaj ou avè l? Kiyès ki mennaj mwen an? Ou pa konnen bèl ti seksi avè l m ap vire anba la epi m tande w gentan. Ti seksi anba a? Enhen. Monchè, si m te konn. Lage, lage, lage. Lage m non, men. Yon moun m ap tann la anba. Sa misye ap vin di m la papa? M ap pale bay seri. Paske w gwo nèg la. Oh. Yo, bon pou m byen di w menn, fanm nan e li ki te vin koze avè m menn. Li menm ki te vin koze avè w, li te vin koze avè w, ou pa t ka di l non? Kòman m te di l non menn? Men, oh. Ou te sipoze di l non, frè. E nou menm k ap mache fè jenn medam yo e fin e gaspiye nou nan lari a konsa. On jenn timoun tankou w, ou te ka di l non. Oh, menm si kounya la Jovenel mete a 15 an, a 18 an ou te sipoze renmen moun nan koze avè w, ou te sipoze di l non. Oh. Misye ap di m la menn. Misye la lage m nan, ou kòmanse nève m la menn. Oh, m kòmanse nève w. Pa fè bagay konsa. Ou talè w pral wè sa k pral pase la frè. Oh, sa m wè la? Non, genlè je m pa, pito. Non, non, m pa kwè e kouzen m nan misye kenbe nan kòlèt la la. Non, m pa kwè. En en. Fò m al gade sa k gen anba la. Lage m tande papa, lage m frè m, lage m, lage m, lage m papa, lage m. Sa k pase, sa k gen la? Sa k gen? Jèn timoun ou ye. Lage m papa, men bon rad ou pa ka ranje sou bay. Men non, sa k gen, sa k gen, sa k gen. La pwochèn fwa lè fanm nan koze avè w fò di, fò aksepte sa tande, jèn timoun, yo tèl kounya a 15 an l mete l wi a fè 18 an pa gen non papa. Wè la pwochèn fwa lè tifi a koze avè w fò di l wi tande. Di m sa l te gen, di m sa l te gen menm. Ti fanm sexy ki anba m tande fanm nan. E sa misye fè?